di m l al sou plas, li di m l al fè devwa. Sa vle di ni sou plas, ni devwa, anyen. Men pa. Rose. Sot sou mwen mwen rekonèt ou, m pa konn. Ou vini? Men m renmen l menn. Talè, ban m di w talè, talè. An bon pa ka gaspiye. Sa pa soufri an konsa. M pa gen kontwòl ou nan lari a menn. M wè vizaj ou tris menn, sa kap domine w konsa menn? Yow, e pa anyen m gen menn, pa gen anyen nèg. Nèg just poze menn, sou silans papa. Men monchè pa ka kite pwoblèm. Yow, m te gen m tou sa brother, pa e lè w mouri m pap nan pwoblèm ankò. Toutan w ap viv la men chak jou ap vin yon pwoblèm diferan sou latè patnè pa m. Solisyon an la se reziye w menn afwonte lavi a jan l vini an menn. Ou pa oblije ap bay tèt ou pwoblèm menn. Swa pou bon, di m menm, ki ban m vrè reyalite a k fè w ap domine tèt ou konsa menm? Yo, sa w konnen k pase menm? Lòt jou pandan m sou pakè a atè a menm, e m just chita m ap pale pou kò m. Aprè sa m wè yon ti dam menm ki vin parèt. Manzè tèlman anfòm menn. Manzè tèlman gen fanm sou li menn. M pa kache di w patnè. M santi tout mwen menm se ta li menm. A pase w ap ri menm. Tande, tande, M pa esplike w bagay w ap pase m nan betiz monchè. Pou yon fanm menn w ap bay tèt ou pwoblèm de travay konsa menn. Men m renmen l menn. Tande, ban m di w, tande, tande. Konbyen fwa menn ou poze w yon kote menn ou fin yon bèl ti fanm vin pase, aprè yon 5 minit ou wè youn ki pi bèl, ki pi nòmal toujou vin pase devan w menn. Bon mwen menm sa w ap di a la e pa, e pa. Bon, avan yè, mwen wè Leïka nan konvèsasyon a Fabiola. E mwen menm sa m tande y ap pale la, se afè ti gason. Zanmi, kouzin, sa fè w konnen m son on ti sòti m vin pran ti van sa la pou m ka pale avè w. Se paske avanyè, pandan m t al sou plas la, m t al dèyè, m t al dèyè pwenti a. Kounye a la m pa t wè l. Kounye a m fè on ti chita. Lè m vin chita, o o, on ti patnè k parèt. O, li renmen l. Èske l ka chita bò kote l? L ap fè yon pil pale anpil. M di, o, sa l gen la? Kounye a la, l pa wè ki sa l mande m. Li mande m nimewo telefòn mwen. M tèlman sezi. Kòman se li konsa? Bon, premye fwa 6 nèg la wè li gentan mande nimewo telefòn. Wi, li gentan bezwen nimewo. Èske li te ka fè m gwo travay sa a pou l nan kòmanse pa la ti gason? Atche! On mwen menm tèlman konnen m pa jwe devan pitit mwen. E Fabiola genlè, genlè se Fabiola k ap antrene paske li pa t konsa. Li pa t konsa non. Kon l vin nan kay la la, m wè bagay yo chanje. Yo gon konvèsasyon a de toutan, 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 toutan. An konsa, m tande w ap pale pou kò w la, sa w gen la? Ah! Ban m di w pawòl. Si m byen konprann, Erika pa di w anyen? Non, Erika pa di m anyen non. Sa l gen bon? Bagay la grav wi. Sa l di konsa? Erika genlè nan ti gason sou nou la wi. Sa k fè w di sa? Oh, avan m ap pase lòt bò a la, m te kwè m wè li menm ansanm avèk Fabiola k chita. Yo pa wè m. Se afè ti gason sèlman y ap pale wi. Ou si w e de sa w tande yo t ap pale w konsa? Oh adye ooh. M sezi, m poko janm sezi konsa. Enben sa n ap fè la? M ap rele Leïka pou m. Non men gen lòt bagay m sispèk. Genlè se Fabiola ki vin, depi Fabiola vin la bagay yo chanje wi. Toutan yo gon dyalòg a de. Ou pa ka fin di sa. Kòman fè pa ka fin di sa? Sa m di w la se sa l ye. Yo konn lou pi piti pi rèd. Paske mwen menm depi lè l vin la, yo toujou gon dyalòg. Lè yo anndan pou kont yo nan chanm lan. Enben, se, fòk, o, fòk ou ka mennen yon koudèy tou. E pa tantan se mwen, se mwen, se mwen, se mwen. Ebyen, an konsa, ah, gen de bagay tou e pale w ap chèche tou. Kòman sa? Bon, epi bon, m rele Leïka pou m mande l sa w sot di m nan la, pou m konnen, pou m konnen ke koze a byen. Daprè ou menm l ap di w se vre? Non, men pito nou rele l nou mande l. Non, men si m di w, si w madanm mwen m di w yon pawòl ou pa kwè m, ou di w ap rele l ou mande, ou pa kwè m? E pa paske m pa kwè w non, sa vle di timoun nan tou fò w rele l pou pale avè l. An ben rele l. Toutan m ap di w, pa kite Leïka sòti pou kont li. Kòman pa kite Leïka sòti pou kont li a? Se yon timoun piti Leïka ye, se 19 an l genyen wi, an konsa. An 19 an se yon laj li ye pou w lage l? Non, m pa lage l, men timoun nan ka sòti pou kò l tou. Hey, bon. Bagay sa genlè gen yon konplo li ye wi. Non, e pa kenn konplo. Non, men se vre, si w, bon, toutan m di w pa kite l sòti pou kò l. Kounye a w di m se 19 an l gen, sa vle di nou met tèt nou ansanm pou nou fè tansyon. Kòman nou met tèt nou ansanm pou fè tansyon? Ou pale twòp an konsa. Men se sèl li m genyen. Ebyen pa pale ak solisyon, pa pale anpil ak solisyon non. E depi lòt jou m prete ti vakabon kòb, li di yon kòb la li prete nan men m pou l achte yon moto pou l travay sou li. M prete l kòb la, li poko janm di m anyen, li pa di m si l achte moto a, si l pa fè anyen, m pa konnen si se nan fè m. Ok, m al rele l. Ou pa ka bay moun nan kòb, li konnen kòb ou k deyò, lè fini pou moun nan chita la, li pran kòb li, li kenbe anba men l, li pa janm rele w si l fè sa l fè. Non mwen, e kòb mwen e redi m redi pou li, e travay m travay pou li. Ou konprann, e sè m li ye, m pa ka, alo. E kòb, non m t ap bliye m pa salye w, m anfòm wi sitwayen, poze. E bon m di w, e bon si m prete kòb la nan men m, sa pral gen, moun prete lòt kòb gentan remèt mwen, ou menm pa w la ou poko janm ka remèt mwen toujou. Bon m di w, kòman, kòman, kòman nou ye konsa menm pèp ayisyen? Ou pa di m si w achte moto a, ou te di ou te prete l pou te achte moto pa vre? Ou pa di m si w achte moto a, ou pa di m si w fè lòt anyen, jis sèlman ou kenbe kòb ou nan men w, wi, ou a madanm ou pitit ou. W ap, m ap tande w pa ou mèt pale. Wi, madanm ou pitit ou, w ap boule kòb ou. Depi kounye a mwen menm nan kòb mwen, kòb mwen nan men w, ou poko janm di konsa si w ap met enterè sou li ban mwen. Ou konprann? Yon sèl bagay papa, vin avèk kòb mwen ban m demen maten oubyen apremidi a. De chwa. Ya m ale, tchaw. Sa pa pap se mesye. Yo, wak gen la tchou. Kòman bagay yo ye frè? Monchè ou konnen men, n ap bouje men, sa k pase men? Kòman madanm ye menm? A ou konnen m pa gen madanm monchè, monchè. Kòman ou fè pa gen madanm nan frè? Monchè pwoblèm nèg genyen. Ou konn yon ti dam m te tèlman renmen men, monchè avè pandan m sou plas la m wè manzè ap pale ansanm a yon nèg. Jan m wè yo kole tèt yo a, asireman de moun sa yo renmen. Ou pa banm fann tèt li menn. Bon ou konnen djòb mwen menn. Monchè bagay sa nou pap ka kite l pase konsa menm. Ebyen map tann ou mwen. M tèlman renmen ti manzè, jan m wè tèt li kole ansanm a tèt nèg sa, asireman yo gon pawòl a di. Ebyen map fè tèt yo toulède, di m non. Monchè jan m di w la baz mwen, map bezwen w. Ebyen ok. Ou gen ou konn nimewo m, wa rele m mwen. Nap pale baz. Ebyen ou konn bagay yo kòman m fonksyone, wap banm ti kras pa m nan. A ou konnen monchè, ou konnen mwen m avè w pa gen pwoblèm baz mwen. Ebyen ok tèt frèt frè. Na pale. Yeah. Depi lontan menm misye toujou gen pwoblèm. Se yon nèg m konnen depi lontan menn misye pa janm pa gen pwoblèm fanm non menn. Map fin pran kòb li m ka blod tou. Map kontwole m wè pase nèg sa yo toujou ap fè bagay ki pa bon map kontwole anvan menn. Fòm kontwole lari a ki fòm fè la pase m wè bri an kòmanse dezagreyab. De tout fason, m pa kwè nan sa w ap di a. Ban m rele Leïka pou m ka pou m ka konnen pi byen. Ah li la? Wi li nan chanm li an wi. Ah. Leïka! Manmi! Vin pale w. Ebyen ok manmi, tann m yon ti moman m ap vini. Dakò cheri. Manmi, ou antre la. Bonswa manmi. Ou wè sa map diw la? Kounya m pa gen salitasyon nan menl kounya la? Ou wè sèl ou menm li wè? M panse m te wè w deja papi. Bonswa papa. Men ou te wè m deja. Kòman w di papa w bonswa konsa vre la? Mwen menm ma di, m jis salye papi m pa wè ki anyen ki gen nan sa non. Lè papa w pale anpil la tou e ou menm ki fè sa wi, lè konsa e sou mwen l lage chaj la. Ou pa ka salye papa w konsa ou chita ou byen lwen w di bonswa papa. Ah manmi humm bonswa papi. Men ni ou lè w salye papa m li prèske pa menm okipe w menm epi kounya a nap vin pale anpil. Ou pat ou pat menm te dwe fè. M pa oblije ale okipe w paske m pat sanble. E pa la l te dwe salye w li salye m non li salye w li chita vle di li gon pwoblèm avè m. Papi, ki pwoblèm pou m gen avè w? E pa papa m ou ye? M pa wè ki pwoblèm pou m gen avè w. E pa papa m ou ye, di m non. Manmi, e pa papa m li ye? Wi, se papa w li ye, men, men. Epi tou ankò sa, epi li t ap vin salye w. Oh. Bon, l gentan chita, l t ap vin salye m. M gentan chita, papi. Ki bò m gentan chita sa? Ou kwè se depi nan wout lè li ta konn wè l menm? Aprè sa, Lirika, nou rele w la pou nou ka fè yon ti pale avè w, gen kèk bagay nou bezwen konnen. E sa k fè wè m rele w la. An palan de kisa, manmi? Papa t ap rakonte m yon bagay la, mwen m pa t ka fin konprann. E sa k fè m mande w. M rele w la pou m ka mande w sa w t ap di avèk Fabiola. Sa l ye la, manmi? M pa konnen, papa w di l te tande nou t ap pale, ta sanble pawòl ti gason, m pa konnen. Men w ap eksplike kisa w t ap di avèk Fabiola. Pawòl ti gason, manmi? Kòman sa? M pa konnen. Kounye a e ou k pral di kisa nou t ap di a? Mwen menm a Fabiola. Bon manmi m poko nan renmen. Kote m jwenn pawòl ti gason sa w ap pale? Pawòl ki ti gason? Kouzen m, frè m, frè m oubyen? Bon m pa gen bagay sa yo, m pa gen frè. Kouzen m? Ti vakabon malandren an fè m fache la, e tansyon m ka menm monte. Fò m al lopital mwa k ap vini an la, pase m gen randevou lopital. Se, mwen menm di sa mesye, m panse la mwa sa mesye, mwa vin, mwa pa vin avè anyen pou mwen non menn, mwa vin devèn mwen menn. M pa gen chans a mwa menm non menn. Gade kòman frechè m sou mwen. M pa ka jwenn yon grenn limenna pou m mete may sou mwen non. Oh shit! Gadon limenna k ap vin anba. Sa m pral fè la pou m rive sou li la? Ok, m konn sa m pral fè. Oh la Rose! Sot sou mwen! Kote w konnen? Moun mwen konèt wi mwen. Mwen konèt. Men poukisa w pouse m konsa ti moso fè m rache pye bwa? Nou pa janm pa rekonèt moun depi nou wè moun nou toujou rekonèt moun. Kiyès ou bezwen menm? M panse yon moun m rekonèt se. Se pa moun mwen konèt. Bon ann kite sijè sa a. Non pa mwen se Fichebal. Se Leïla. Oh Leïla, m pa t konn sa se Leïla. Li vin anba ke. M gentan met nan tèt mwen ke kòmsi yon moun m pral posede. So, gen yon bagay li. Men pou m pa ba w manti ke depi w wè mwen, ou gentan wè ke se yon moun ki posede, ou konprann. Posede nan ki sans? Paske m pa ka bay manti fasilman. M bay manti wi, men se pa yon moun m p ap bay manti. Si m pa ba w manti se yon moun m apèn Etou, m gen mwayen pou si yon moun pran kou m, depi w wè m ap pale, ou gentan wè se yon moun ki gen lajan. Gen machin mwen dèyè a, Bondye fè m pa t vin sou machin nan, si m te vin sou machin nan, m t ap pase la, m pa t ap kanpe. Ou konprann? M pa t ap vin chache fè konsa. M santi ke kòmsi se ou k pral machin nan pou m ti konnen. Sèl sa nou pwòp. Depi nou wè moun nan lari a bay manti, bay manti. M wè sa wi. Jan m wè w la w sanble moun ki gen anpil lajan. Gade figi l, ou gen pou wè menm manje l pa ka manje lakay li. Kòman m pa ka manje lakay mwen an? Ou menm ou ka manje lakay ou la? Depi nou wè moun nan lari a nou gen tout pwoblèm ap esplike yon pakèt bagay. Sèl sa nou pwòp. Bay manti sèlman. Gade l. Poukisa ou ta vin di m bay manti? Menm manje ou pa ka manje. Gade figi l. Kòman sa fè tenten? Vye bagay. Konnya la menm menm, sa vle di lè nou tap pale avan yè nou pat wèm nan, se pat pawòl gason nou tap pale, se frè kouzen nou tap pale pa vre? Men papi, mwen pa konn de kisa wap pale a non mwen menm. Ou pa konn? Manmi, papi pa janm kwè nan mwen toujou? Mwen bagay sa m pa wè sa Bondye ladan. Papa w toujou ap lage chaj sou kont mwen, m pa konnen. E sa k fè mwen m te rele w la pou m mande w men w di w pa t ap pale. Ou si w pa t ap pale anyen avèk Manmi mwen alèz avè w si m t ap pale, si m te gen yon ti gason oubyen m t ap di w. E la nan.